M ap felisite Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou, kout filè sa w fè a, m sispèk pami diri ti wòch ka goute grès. 17 ameriken sa yo k nan men w lan papa, monchè, se yo k pral ban nou yon kout men. E si Lanmò 100 jou pa ban nou kout men nan afè kidnaping sa, bon, nou mèt tou antere tèt nou mesye, nou p ap sòti. Lè sa, kounya, m pral gate lè, m pral gade Lèzetazini. M pral gade ki konpòtman yo pral genyen. Kouto a blese pwòp mèt li. M pral gade Lèzetazini ki te fèmen je, kite moun ap achte zam lakay li pa pil e pa makòn, kite moun ap vin nan pò yo debake zam, ap voye minisyon san vire gad dèyè. E jounen jodi a, li gen 17 pitit li nan men lanmò 100 jou. M pral gade ki konpòtman Lèzetazini. Nou gen 2 Ayisyen. Nou gen 2 Ayisyen. Wi. 2 Ayisyen e 15 resòtisan ameriken. Donk, Ameriken yo ap vini, y ap vin pran resòtisan yo. E sa yo abitye fè. E se pa premye fwa non gen de sitiyasyon konsa. Yo voye FBI, yo voye Y ap antre pran yo kot lanmò 100 jou. Anketè vini, epi yo pran moun pa yo a, y al avèk yo. Sa yo konn fè tou, lè gen de moun ki atake Ameriken yo, m kwè yo konn vini, yo arete yo, y al avè yo, pa vre? Y al avè yo tou, wi. Lanmò 100 jou se yon nèg ki petèt kapab bon jou retwouve l nan prizon Ozetazini. Pa plis ke sa. Ou panse l ap fasil kounye a pou y al pran, pou sa pa t pran militè ameriken? A fè 2 ameriken, wi, nèg yo te pran. Non, men se 15 ameriken, wi. Te gen 2 militè ameriken nan men yo, wi. 15 ameriken. Se kòb ki peye, wi, pou te pran yo. E premye fwa m kwè yo pwononse yo, e premye fwa m kwè yo pwononse yo sou yon ka kidnapin an Ayiti. Youn avèk 15, se diferan. Wi. Bon, petèt sa kapab touche yo plis, lefètke se 15. E avan nou vini, paske nou pral pale avèk Luckson Sainvil ki sou liy lan avèk nou, men nou aprann yo ta libere 3 moun ki te nan men mesye yo, ki te sòti Gran Gwav yo, gen youn ki blese ak bal, selon enfòmasyon yo. Jean Wisler Bellerice, Jidson Bellerice e Jean Arnold Wi, selon enfòmasyon yo, yo ta libere e gen youn ki blese ladan li. E se sa ki eksplike yè wout Gran Gwav la nan nivo Fwoche te koupe a sikilasyon, donk yo t ap manifeste pou egzije liberasyon mesye sa yo. Yo libere yo maten an? Yè swa? Yè swa, yè swa, se sa enfòmasyon yo fè kwè. Wi, ansanm avèk nou Luckson 16 resòtisan ameriken e yon kanadyen. Wi. Wi, wi. 17 etranje. 17 etranje. Donk, pou nouvèl ki te di frè Joël ladann nan, frè Joël pa ladann. Frè Joël pa t nan fè pami, misye pa t nan mitan misyonè yo, zanmi oditè. Wi. Bon, nou al pale avèk Luckson Sainvil. Luckson, bonjou. Oh, m pèdi kontak, sa ki pase? M pèdi kontak avèk Luckson Sainvil, korespondan pèmanan nou Ozetazini, ki ta pral ban nou. Alo, Luckson? Alo, bonjou Guerrier. Bonjou Pierre Onel, bonjou Bob C, bonjou tout moun. Wi, di nou non ki dènye enfo, Grégory. Ok, ki dènye enfo nou genyen, ki reyaksyon ki genyen pa rapò avèk sitiyasyon sa a, kote genyen yon kenzèn de sitwayen ameriken ki yo menm kidnape samdi an nan peyi Dayiti. Alò, Guerrier Pierre Onel Bob C, n ap fè konnen ke kantite moun ki nan men baz 400 Mawozo yo, yo o total 17, selon sa chèn amerikèn CNN fè konnen, e nan 17 la, genyen yon gwoup de 16 sitwayen ameriken, genyen yon sitwayen kanadyen, e pami yo genyen 5 gason, genyen 7 fanm, epi genyen 5 timoun. Donk pami timoun sa yo gen youn ki genyen 2 zan ladan yo, selon sa yon kominike ki pibliye yè dimanch lan, e se òganizasyon Christian Aid Ministries, se yon òganizasyon krisyanis, yon òganizasyon legliz ki baze nan zòn Ohio, yon eta bò isi a Ozetazini. Donk, selon temwanyaj Dan Hawley ki se yon ansyen direktè misyon sa a ann Ayiti, li di ke tout misyonè yo, yo kidnape se pandan ke yo te nan yon machin, yo te nan yon sèl machin, e selon sa ansyen direktè sa fè konnen, e avan ke kidnaping nan te fèt, te genyen responsab òganizasyon an ki t ap pale avèk moun ki nan delegasyon an. Jiska maten an n ap pale a, selon sa CNN fè konnen, kidnapè yo, yo deja pran kontak avèk òganizasyon an, men poko genyen okenn lajan ki mande. E ansyen direktè misyon sa an Ayiti ki t ap pale avèk CNN, li fè konnen genyen 2 nan ki te kòmanse pale ansanm avèk yo, yo just rete konsa, apèl la rete, li koupe, yo pa tande anyen ankò. E nan finisman jounen an, m ap pale de samdi, yo te repran kontak ansanm avè yo, men ansyen direktè sa n ap pale a, li pa mansyone ankenn kote bay CNN ke ravisè yo te mande yon kantite lajan. Donk, fòk nou di ke, selon sa Washington Post li menm li pibliye, li rapòte yon mesaj WhatsApp ki te pataje, malgre yo di yo pa an mezi pou yo konfime otantisite l, te genyen apèl osekou ki te lanse e kote moun sa yo ki nan men kidnapè yo, yo t ap mande silvouplè pou moun ede yo, yo di ke yo pran an otaj, yo di yo pran chofè ki te avè yo, e yo t ap mande pou tout moun priye pou yo. Alò, fòk nou di, pandan n ap pale a, Guerrier, selon sa jounal ameriken Washington Post li menm tou li pibliye, genyen responsab yo ki te lanse yon mesaj non sèlman bay responsab òganizasyon an e tout moun ki nan estrikti la, men tou anbasad amerikèn an Ayiti pou yo kapab gade kisa ki ka fèt. Men tou yo tou lanse yon mesaj bay kidnapè yo, yo di y ap kontinye priye pou yo e yo espere ke kidnapè yo menm y ap repanti e omwen y a kapab kwè nan Bondye, y a va libere misyonè sa yo ki nan men yo. Mentnan, sou kesyon reyaksyon Guerrier Bob C. Pierre Renel, se yon sijè ki, m ta kapab di, fè anpil deba bò isi Ozetazini, anpil medya ap pale de li. E genyen chèn CNN ki rapòte yon pòtpawòl Depatman Deta ameriken ki deklare nan finisman jounen samdi an e ke yo okouran de sa ki pase a e pòtpawòl Depatman Deta sa ke CNN pale avè l di ke byennèt avèk sekirite tout sitwayen ameriken nan nenpòt peyi yo ye a se youn nan pi gwo priyorite yo. E selon yon lòt wo fonksyonè ameriken ki di ke li konnen sitiyasyon sa byen, genyen ajans FBI nan tèt kole avèk Depatman Deta ki ap travay lajounen kou lannwit e pou kapab jwenn liberasyon relijye ameriken sa yo. Men jiska moman n ap pale la, responsab yo di yo pa konnen egzakteman ki bò misyonè yo ye, men yo deja lanse rechèch yon fason pou yo kapab fè yo soti anba men kidnapè yo. Genyen yon kongrèsman ameriken, m kwè ki opte pou se ta entèvansyon lapolis ou lame ki libere mesye yo, e li di ke fòk yo angaje negosyasyon avèk bandi yo san pa gen lajan ki oblije bay. Efektivman, e se parlemantè sa li rele Adam Kinzinger, li se reprezantan eta Illinois nan Kongrè ameriken an, reprezantan sa vle di depite, menm jan nou ta kapab di l an Ayiti. Donk, palmantè sa ki t ap pale avèk CNN nan yon entèvyou, li di ke Etazini dwe jwenn misyonè yo e chache negosye avèk kidnapè yo pou yo kapab libere san pa gen yon pyas. San, bon, kòm se Ozetazini nou ye, se dola y ap mande, san pa gen yon grenn dola ki bay, fòk yo libere. Nan deklarasyon sa a, palmantè a di ke fòk otorite amerikèn yo itilize tout mwayen ki posib, ke se swa militè, ke se swa fòs polis, fòk misyonè ameriken sa yo menm yo libere. N ap raple ke palmantè sa se yon palmantè repibliken, li se yon manm komisyon afè etranjè chanm reprezantan an ekivalan chanm depite an Ayiti. Èske pa gen antesedan nan sitiyasyon sa a? E jounal ameriken yo ou di ki fè eta de kidnapin sa ki rive la, èske yo pa fè referans ou raple ki jan ameriken yo, gouvènman ameriken an te apwoche pwoblèm sa a lè sa te rive deja an Ayiti? Alò, jiskaprezan, pa genyen rapwochman sa ki fèt, pa genyen detay sa ki fèt nan divès medya ke mwen menm mwen swiv, divès atik ki soti. Donk, te deja genyen, jan Bob se te di l la, de Ameriken ki deja kidnape an Ayiti, te gen ansyen sòlda ki kidnape. E menm selon enfòmasyon ke nou genyen, gen de Ameriken ki kidnape an Ayiti, liberasyon yo fèt san ke pa gen bri ki fèt nan laprès. Donk nou pa konnen kòman sa rive fèt, èske gen de negosyasyon ki fèt anba anba, e sitwayen ameriken sa yo jis libere, men nou gen de enfòmasyon, genyen deja de Ameriken ki konn abitye kidnape pandan peryòd sa menm, ki libere, men pa gen ankenn detay ki bay sou kòman yo libere. Donk nan ansanm datik ke nou li yo, nou pa wè sa mansyone, sof ke gen yon koyensidans nan yon ti rechèch ke n t ap fè, Pierre Renel, Bob C. Guerrier, an oktòb 2006, lè peyi a te an boulvès, te gen yon misyonè ameriken ke yo te kidnape, e oktòb 2021, menm bagay la pase. Donk se te jis yon ti rapèl, pandan m ap fè yon ti rechèch, mwen tonbe sou yon atik kote ke an oktòb 2006, te gen yon misyonè ameriken yo te kidnape, e oktòb 2021, menm aksyon an li menm li repwodui, sof ke an 2021, se anviwon 16 ameriken, men an oktòb 2006, se te yon sèl misyonè ameriken. Luckson, n ap pral kite w ale, men yon ti presizyon sou deklarasyon depite ameriken sa a ki di l swete ke administrasyon Biden nan itilize lapolis ak lame pou libere ameriken yo. L ap pale de ki lapolis, ki lame? Alò, l ap pale de lame peyi l, l ap pale de lapolis nan peyi l. Donk, li di ke tout mwayen dwe itilize, militè e polisye. E palmantè a li menm li ensiste sou sa, se liberasyon san ranson. Si gen negosyasyon k ap fèt, pou l fèt, pou yo libere san ranson. E si sa pa ka bay rezilta, administrasyon Biden nan, li swete ke l itilize mwayen militè e polisye. Donk mwen si ke l ap pale de ni militè, ni polisye ameriken, si m ta byen konprann sa li menm li ap pale a, paske li menm l ap pale avèk otorite amerikèn e l ap pale avèk tout pèp ameriken an. E pa rapò a koperasyon ki genyen ant ameriken yo e lapolis, e nan kesyon sikilasyon zam tou, nou wè sè dènye tan gen yon pakèt zam ki pase atravè pò nou yo ki soti Ozetazini. Èske sa ki rive la, kote gen 15 ameriken ou 16 ameriken yo kidnape ann Ayiti, pa pwovoke nan deba yo yon nesesite pou ke ameriken yo nan kapasite yo fè kichòy pou ede rezoud pwoblèm Ayiti a, pwoblèm ensekirite a? Fèmen vàn nan. Alò, deba sa a, li souvan fèt, li souvan fèt isi Ozetazini, patikilyèman nan Florid, ki se youn nan eta kote ki souvan genyen de kagezon zam, de zam ki ap rantre ann Ayiti de manyè ilegal. Mentnan, ofisyèlman, pa genyen vrèman yon deba ki lanse. Mentnan, se pral okazyon, petèt, aprè sa k pase a, pou ta gen yon deba konsa ki ajite. Men nan milye ayisyen an, se souvan deba sa yo ap fèt, de moun k ap di ke pa rapò avèk kontrebann ki genyen, pa rapò avèk fasilite ki genyen nan dwàn nou yo, gen anpil zam ki soti Etazini ki rantre Ayiti. Mentnan, antre 2 peyi yo, Ayiti e Etazini, kisa ki ap fèt pou, nan kad koperasyon 2 peyi yo genyen, pou yo ranfòse prezans yo nan dwàn yo, tout kote pwen de pasaj yo ye pou evite ke zam rantre. Mentnan, l ap enpòtan pou 2 peyi yo mete yo chita sou sa. Men an tèm de deba, se yon bagay ki ap fèt, sa fè kèk tan. E aprè sa k pase a, nan kominote ayisyèn yo, gen anpil chita pale, gen anpil echanj k ap fèt antre sitwayen yo pou ap poze tèt yo kesyon, èske pa rapò a sa k ap pase la ann Ayiti a, se pa konsekans fasilite ki genyen soti Etazini rantre Ayiti zam ilegal ki ap simaye sou teritwa la. Mentnan, m panse ke moun ki nan kominote ayisyèn nan pral ajite deba sa e nou menm n ap rete swiv pou nou wè kisa ki pral genyen ki retonbe swit avèk kidnaping 16 sitwayen ameriken sa yo. Donk kounye a, mèsi anpil Luckson Servil. Luckson Servil. Kounye a, Etazini pral twouve l, swa l satisfè de lavant zam, lajan k ap vin jwenn li, k ap achte zam nan men l yo, avèk minisyon nan men l yo, enben kounye a, oubyen, e èske benefis lan pral kapab peye pou l libere moun? Li pral chanje konn ki sa k ap bon pou li, swa pou ede n sòti nan sitiyasyon sa definitivman. E donk, kounye a, e piman an te nan je poul la, kodenn nan t ap bat kò l, tan tchoutchout, kounye a piman an nan je kodenn nan tou. Li pral konn gou piman. Nou pral wè si nèg Kwadèboukè yo pral fè lach. E la a nou pral wè si se yon lach ou ye lanmò. Lanmò pa fè lach. Pa fè lach paske se ou k pral ede nou lanmò. Se sa e kidnaping sa k pral ede nou pran souf avèk zwazo mechan yo rele Lèzetazini an, trèt ipokrit sa ki lage n nan sa n ye jounen jodi a. Kenbe la lanmò, kenbe rèd, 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 kenbe la pou wè si n a fon w sòti. E tout depi lontan n ap mande yo ban nou kout men. Nou di yo ban nou kout men. Yo gen entèvansyon, gen moun ki mande entèvansyon, yo di nan, se pa nesesè, poko gen pa entèvansyon pou fèt kounya. Nou menm, n ap rele, rèl ka makourèl. Kounya piman an nan zye yo, lanmò rèd, kenbe rèd, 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 fè negosyasyon rèd,